salye Sid Bò Nòdès, nou salye tout oditè e nou di ke nou byen kontan jwenn opòtinite pou n salye tout fanatik yo e pou n di tout moun ane sa e o nivo de Karis gen yon efò ki fèt pou ke fèt la te pase yon lòt jan. E jan w wè l la, ane dènyè, te genyen echèk o nivo de sware dansant la, men nou te estime tou te manke animasyon. La tradisyon fè ke nou tout nou prezan, nou prezan, men avèk un peu plus d'effort, un peu plus de sacrifice pou ke genyen plis aktivite ki fèt. Nòmalman, fèt la demare depi le 15, non, m kapab di le 14, 14, epi se anivèsè m te gen anpil aktivite ke m te fè jis dan la sware. Le 15, kòm ou wè l te genyen animasyon sou plas la, depi le 15. Le 16, efektivman, te gen yon bèl joune, te gen anpil moun reyini Savannsal, avèk anpil animasyon pou ke fèt la te pase yon lòt jan ane sa, paske se chak ane nou reflechi, aprè fèt la, nou toujou reflechi pou nou wè ki kote nou echwe e kisa pou nou amelyore. Ebyen, se sa ki fè ane sa, ou wè ke gen bokou plis d'animasyon e gen bokou plis de vizitè, gen bokou plis de pèlren ki vini. Nou fè yon ti efò nan sans sa. Ou wè menm o nivo de djaz la, nou te gen efò ki te fèt pou ke Disip te vin jwe le 16, byen ke djaz la o konplè te gentan rive, men te gen yon pwoblèm enstriman ki pa t la, son ki pa t ka rive, epi Disip pa t rive pèfòme. Men nòmalman, 17, nou wè ki animasyon nou te fè sou plas la avèk vodouyizan yo, avèk jèn yo, Monès KDK, ki te fè kous, lay de cheval, aktivite tradisyonèl ke te konn fè. Epi nou wè gen plis vizitè ki satisfè ane sa. Donk, aswè a, genyen yon sware dansant avèk lòkès septantriyonal k ap jwe nan lakou Léopold, òganize pa Suzanne Audat. Donk, m panse ke jiska prezan, Dam Pli gentan pa o randevou, donk li p ap vini, e ke tout bagay pral pase trè byen. Li sipoze pou tout moun k ap retounen lakay yo. Gen dè efò ki te fèt o nivo de wout la, mwen te òganize Karis, tout moun wè sa. E menm si lapli ta pran, pa gen anyen k ap anpeche moun jwenn Karis depi w deja rive mwen te òganize. Donk se yon bèl efò, e men se yon efò ke nou fè avèk de gwoup de jèn dorizon divè pou ke ane sa nou pote yon anbyans, nou pote yon satisfaksyon a moun ki vin vizite Karis kòm dabitid. E kòm lidè k ap fè politik, e pa rapò a tout ane ki pase yo avèk ane 2025 lan, e kòman w konprann fèt la menm? Kòm tout moun konstate l deja, nou te rive nan yon nivo, nou te kapab di ke pèlren yo te kòmanse di ke Karis se yonn nan pli bèl fèt nan depatman. E tout moun konn rezon an. Pwomotè a, tout moun te konnen pwomotè a. E te gen de gwo festival kiltirèl ke nou te konn fè, deplase avèk de twoup de veni de Pòtoprens, de Kap-Ayisyen, de Pèch, de Wanament. Nou te menm gen de gwoup dominiken ki te konn vin pèfòme pou ke nou te fè vrèman yon animasyon, yon anbyans kiltirèl, kote ke moun yo te jwenn anpil satisfaksyon ladan l. Se sèten ke nan 3, 4 dènyè ane sa yo, gen yon ti bès, men nou leve kanpe ankò. Nou ap fè anpil efò pou fèt la retounen nan nivo l te ye a. Ofiramezi, ou kap wè menm nan mès la, tout anpil efò fèt. Donk nou panse ke n ap retounen nan nivo n te ye a e menm ale pli lwen ane k ap vini yo. E nou kapab konstate, nou kapab di, ki fèt la ane sa, e sitou sa ki gen pou wè avèk legliz la, gen yon obèj ki fèt pou Sent Elèn, e ou menm kòman w wè, ki konsta ou fè de sa? Wi, se yon bagay ke m felisite, donk konsèy pawasyal la avèk klèje a, yo fè yon efò, non sèlman. O nivo de legliz la, nou wè ke yo pentire totalman, men gen efò pou ke gen yon gwòt ki fèt pou ke lè pèlren, moun ki vini dirèkteman pou al nan Sentèlèn, nan pye Sentèlèn, yo jwenn yon kote pou yo ale, pou yo fè demand yo, pou yo fè priyè yo, kòm yo abitye fè l. Men fwa sa a, se pa nan lari, gen andwa espesyal ki planifye sa. Nou di ke konsèy la, konsèy pawasyal la avèk kirè a, felisitasyon pou sa, e nou panse ke se pa fini, gen de jefò k ap fèt pou ke yo pote de lòt touch a gwòt la ki fèt pou akeyi de nouvo pèlren, de moun ki vini soti trè lwen vin Karis pou vizite Sentèlèn, pale ak Sentèlèn e chèche sa yo bezwen, sa yo konn jwenn deja, swivan kwayans yo. Gen yon nouvo kòdonatè nan CTPT a, kòman w wè sa ou menm? Bon, sa se yon lòt nivo, men de tout fason, c'est le secteur privé qui a pris les rênes. Maintenant, il n'est que d'attendre. Maintenant, anpil moun ki gen de pwoblèm avèk sa, m t ap tande Moïse Jean Charles, de lidè politik ki gen de pwoblèm avèk sa, men nou pa kapab, byen avan ke yo aji, nou pa kapab di ke yo pral fè sesi, yo pral fè sela. Il n'est que d'attendre. Paske jiska dat nou ka ba yo le bénéfice du doute, piske nan sitiyasyon nou ye a, kèlkeswa sektè kote ou apateni a li a, ou viktim. Mentnan sektè prive, sektè kiltirèl, sektè komèsyal, sektè, kèlkeswa sektè ke ou twouve w ladan l lan, ou santi ke ou frape, gen dè zefò ki pou fèt, ke nasyon an dwe fèt menm pou ke nou jwenn sekirite ke tout moun ap chèche, pou ke tout moun ka retounen nan aktivite yo nòmalman. Pa gon moun ki pa plenyen pou sekirite a. Nòmalman, jan w wè fèt la la, si te gen bokou plis de sekirite, se sèten ke t ap gen plis moun. Imajine pou soti Pòtoprens pou vin ka Wanament, ou peye 6000 goud. Donk lè w rive Wanament, ou poko rive Karis. Gen yon lòt depans ankò. Donk sa fè gen de moun pou de rezon ekonomik ki pa ka vini nan peyi yo, vin wè fami yo, vin wè paran yo, vizite peyi yo. Donk nou panse ke otorite ki la yo, y ap fè de.